Anpil moun di, James, w ap vann mwen savon se vre pou po m ka bèl, men w pa janm di m ki krèm oswa ki losyon m kapab itilize lè m fin benyen avèk savon ke m ap vann nan. Men nou konnen ke tout tan m pa eseye yon pwodui, m pa vle vin mete l nan shop TikTok mwen an pou m ka vann, paske w konnen m pa vle vann nou bagay ki pa bon. Nou tout konnen ke ane pase yo te bay madanm mwen kout poud, e sou po l te gen anpil bagay ki te kòmanse ap leve, ke menm doktè pa t konn kisa yo te ye. Tout nan lestomak li, w ap gade tout mak yo, w ap gade wè la, sa pa t bon menm, sa yo te rete wouj depi lè yo te fin bay madanm mwen poud la. E nan chèche pwodui, chèche pwodui, ale kay dèmatològ, nou te vin jwenn egzakteman, yo te di nou, yo te vin referanse pou nou achte Doctor Melaxin. Wè tout sa w ap gade an la a, se tout pak konplè a, men ou ka achte yo separeman pou w kapab fè ti, m pa konnen, de skincare oubyen avan menm w al dòmi, ou mete ti bagay nan vizaj ou, jis pou w kapab tire kèk tankou nan po ou gen ki mouri, e ou konnen, pafwa wè tout sa w ap gade nan dwèt li an la, se ke se tout kote nan kò w ki gen po, ki gentan mouri deja, se ke se li menm k ap fè w retire yo, pou w kapab rete avèk ti figi w trè swa, pou w kapab pase tout nan estoma w si w vle. Paske madanm mwen li menm, li te gen po l ki pa t bon menm, se kounye a ou kòmanse ap amelyore. E chak fwa pwodui sa fini, se yon pwoblèm li ye, m kouri retounen al achte l ankò, pou l ka toujou pase l sou li, pou l kapab bagay sante l. Men ou menm ki ta renmen pran swen kò w dèske w soti nan lari a pou solèy la pa twò kraze po w, fè klik nan ti chawony abriko TikTok lan, ou ka achte pake sa si w vle, oubyen ou ka achte yo separeman anndan shop TikTok mwen an.